Ou konn pwoblèm nou, nou menm Ayisyen? Youn nan pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen nou genyen, se ke nou aksepte tout lòt nasyon kòm Ayisyen parèy nou. Moun nan te mèt on Arab, depi l fèt ann Ayiti, l gen de twa jenerasyon la ann Ayiti, nou konsidere moun nan kòm yon Ayisyen parèy nou. Moun nan te mèt on blan mannan, paske l fèt ann Ayiti, l fèt sou zile an, l pale kreyòl, nou konsidere moun sa a kòm yon Ayisyen parèy nou. Tandiske ou menm Ayisyen, vwayaje, al an Chin, ou mèt gen 5 a 10 jenerasyon an Chin, Chinwa p ap janm konsidere w kòm yon Chinwa parèy li. Ou mèt al nan nenpòt peyi blan mannan yo ye, al Lafrans, ale Ozetazini, blan mannan meriken an p ap janm konsidere w kòm yon blan meriken parèy li. Nou konfonn sitwayènte ansanm avèk nasyonalite, ansanm avèk ras. Se pa menm bagay. Li lè li tan pou n mete yon diferans ant nou menm ansanm avèk lòt nasyon yo. Fòk nou genyen yon standa. Nou san filtè, nou san standa. Nou aksepte tout moun. Tout moun ka vin ann Ayiti epi se Ayisyen yo ye. Gad anpil sipèsta nou. Anpil sipèsta nou pa menm Ayisyen menm. Men se djaz prefere nou, se atis prefere nou. Poukisa? Paske nou san filtè, nou san standa, nou aksepte tout moun kòm Ayisyen parèy ou. Sa a se pwoblèm nou menm Ayisyen. Sa a se pwoblèm pèp Izrayèl lan. Nou renmen melanje avèk tout lòt nasyon, tandiske tout lòt nasyon pa vle wè nou. Sa a se pwoblèm nou. Lè w gade nan Detewonòm chapit 7 vèsè 6, Labib di nou ke nou menm, nou se yon pèp apa. Se yon pèp apa ke nou ye. Nou pa sipoze nan melanje avèk lòt nasyon yo, men devine kisa? Nou renmen melanje avèk lòt nasyon yo. Ebyen, paske w ap melanje avèk lòt nasyon yo, ki se yon bann bèt, selon Ezekyèl chapit 34 vèsè 8, ou nan melanje avèk bèt, ebyen, bèt sa yo, se yo menm k ap ravaje w jounen jodi an. E Labib te di w sa. Bèt sa yo, jounen jodi an, se yo menm k ap manje rekòt ou. Se yo menm k ap kontwole ekonomi peyi w. Poukisa? Paske w renmen melanje avèk lòt nasyon. Ou renmen melanje avèk bèt. Ou renmen jwe ansanm avèk zannimo. Eben, jounen jodi an, n ap peye rezilta. Nou se yon pèp apa, nou menm Ayisyen. Nou se pèp Izrayèl lan, nou se pèp Bondye a. Shalom.